Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo a. Nou konn non an deja. Se Lamou Lugens, kameramann, reyalizatè GN Production. Jodi an, mwen pase la pou m fè yon ti pale avèk nou. E avan m kòmanse, m ap tou pwofite remèsye Bondye ki fè m la jodi a. E m ap tou pwofite voye yon gwo kout chapo pou tout sa m pa wè yo, yon gwo kout ayibobo pou tout dyab yo, pou tout lwa nan bitasyon yo. Jodi a, m pase la pou m vin fè yon ti pale avèk nou konsènan de GN Production. Jan ke nou wè a, GN Production vrèman an bès. E an bès, kote ke nou gen plizyè difikilte, kote ke nou vin pa ka travay, kote ke mwen menm, mwen pa sou Ayiti la, kote m ap pran swen kò m. Kote ke anpil moun te panse ke m t ap pèdi lafwa, men non. Pèdi lafwa, sa pa nan game nan. E pa bliye, lè nou menm lèzòm, bann engra, bann ipokrit, lè nou di lavi fini, Bondye di lavi kontinye, pa vre? Tout sa n ta swete, se ta wè Jòji an bès, pa vre? Se ta wè GN Production kraze. Men non, sa nou di a se pa sa k ap fèt non. Se sa Bondye vle avèk sa m vle a, se sa k pral fèt la. M panse ke nou tout ap konprann. Bann Ayisyen engra. Yo toujou di granmèsi chyen s on kout baton. Jounen jodi a m wè sa nan Ayisyen. M wè sa nan Ayisyen. Men nou bliye premye grenn lapli ki te leve mayi a, pa vre? Nou vin wè a vle di ke jaden an vin twò bèl. Sa vle di ke li pa bezwen lapli ankò. Non. Fanatik mwen yo, m ap di nou sa sensèman. Si nou wè GN konsa, mwen menm mwen pa t an plenn fòm. Aktyèlman la, ya, mwen an plenn fòm la. La mwen anfòm, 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 sipè anfòm. E m kite anfòm dèyè. Ou konprann? Kote ke te gen anpil pale anpil, anpil chire pit, anpil diskisyon, bagay te vin koz nou pa t ka travay, nou te vin an bès kote ke fizikman, mantalman, mwen pa t anfòm mwen menm. Sa vle di ke nou konnen se pa tout bagay n ap chwazi lage sou rezo sosyo yo. Nou konprann paske gen de bagay ki rete pèsonèl. Ok, ki rete pèsonèl. Men mwen te kwè nou wè jan m parèt la, m parèt la byen detèmine, avèk tout detèminasyon pou m vin pale avèk fanatik mwen yo. Moun ki renmen m yo, e ni sa k rayi m yo tou. Ok, paske fò nou tande l, paske nou la, n ap swiv avèk mwen. Sèl sa ke m konnen, nan jou k ap vin la yo, m p ap bay ki jou l ye, m p ap bay ki dat li ye. Joe Junior ap la, an chè e an os. Ok. E travay la ap vin kontinye fèt pi byen toujou. Paske chak echèk on moun pran, sa rann li vin pi fò. Ok. Sa rann li vin pi fò epi may la vin grandi. Gen de kou m te pran yè, m p ap pran l jodi a. Gen de tou m te pase la yè, m tonbe nan yon tou, m ap gentan konnen si m fè la m pral tonbe nan menm tou a ankò. M p ap chwazi pase nan menm tou sa a ankò. Nou ka wè pa gen okenn feyton k lage, pa gen anyen k lage. A vle di nou panse GN kraze? Non monchè, pa fè sa. Nou tonbe sou tèt tout moun ki panse sa yo. Pou GN ta kraze, sèl si m ta mouri jodi a. E m poko ap mouri monchè. Ou mèt te fè tout sa w vle, jamè. I'm not afraid. M pa janm pè. Non, non, m pa janm pè. E n ap swiv byen la. Tout moun ret standby. Poze. Fanatik mwen yo, m pa t vini pou m te fè anpil tan la non. M te just vle nou wè kòman sa ye. M te just fè yon ti vle eksplike nou. A vle di bagay yo anpil. Men nou konnen gon bagay ki di men anpil chay pa lou. Jan ke m di l lan. Nan jou k ap vin la yo, Jorginho ap Sendomeng. An chè e an os. E ap gen pi gwo materyèl. Ap gen anpil bagay k ap vini. Anpil travay pral fèt la. E nou pral wè feyton pral lage pa 4, pa 5, pa 6. Paske nou pral miltipliye travay yo. E tout sa pa byen ranje kò yo. Nou konnen number one nan se mwen li ye, pa gen 2. Si n konnen gen 2. Konnen, bon, si gen dwa gen 2 konnen se 0 a. Men number one nan se mwen li ye. Pa gon lòt. Nou konnen tout sa k ap vini yo se dèyè m pou nou ye. E tras mwen pou nou swiv. Ok? Paske se mwen k limyè a. Nou konn sa byen, pa vre? Jan ke m di l lan, stand by nou. Poze nou. M ap rive sou nou ak fòs. M ap rive a fòs e m ap vin travay a fòs tou. Fan mwen yo, se te yon plezi pou m te pase fè ti pale sa avèk nou. M swete nou pran yon ti pasyans. nan jou k ap vin la yo. Men m pa ka bay jou a, ni m pa ka bay dat la. M ap Sendomeng e m ap vin travay ak fòs, ak fòs, ak fòs. E an granmoun tou. M panse ke n ap konprann, paske nou pa timoun piti. Jan l ye, n ap jere tout bagay selon prensip, selon lalwa. Epi tou, jan ke nou di a, si anwo pa bay, anba pa ka pran. Epi, avan n antre, n ap di onè, paske gen granmoun nan lakou a.